Bonjou, bonswa tout fanatik MJP an aksyon yo. Aprè lanmò Mèt Monferrier Dorval ke bandi san fwa ni lwa te vide atè anba kout bal, lapolis bò kote pa l te chwazi 5 polisye udmo pou l te voye al sekirize kay dwayen an pou vòlè pa t kase kay la. Men sa pa t arive fèt jan yo te prevwa l la. Vòlè san fwa ni lwa te arive kase kay la. Daprè sa 5 polisye sa yo fè konnen, yo pa t genyen adrès kay la. Yo pa t konnen ki kote kay la te ye ki fè yo pa t jwenn li pou yo te sekirize l. E rezon sa tou ki koz vòlè kase kay la. Lapolis bò kote pa l pa t pran tan pou l te reyaji aprè deklarasyon mesye sa yo e pran yo e fèmen yo nan prizon. Kesyon n ap poze tèt nou, nou menm fanatik MJP, ki kote mesye sa yo te ale si tout fwa ke yo pa t gen adrès kay la? E si yo t ale, kisa yo t al fè? Ebyen, jounen samdi 12 septanm lan, mesye te arive jwenn liberasyon yo. Ann al swiv ansanm avèk nou kòman pèp la te kontan resevwa mesye sa yo aprè yo sot nan prizon an. E vwala zanmi entènot, nou rive, nou retounen, se konsa e fanmi, zanmi e mesye Udmo yo menm resevwa yo. E se konsa fanmi yo e zanmi yo menm resevwa yo nan zòn yo. Vwala nou wè se kontantman. Vwala se kontantman. E se konsa fanmi yo, zanmi yo resevwa yo. E la nou nan zòn polisye yo. E se konsa fanmi yo resevwa yo. E se konsa fanmi yo menm avèk zanmi yo resevwa yo. E la nou nan zòn polisye yo. E nou nan Nazon. La nou sou Nazon an. E nou nan zòn lakay polisye yo, vwala. Vwala. E vwala polisye yo ki jwenn liberasyon yo la. Popilasyon an ki kontan. E vibrasyon lakay an nou swiv. E vwala, e mesye 5 polisye yo e ki jwenn liberasyon yo. Mesye yo jwenn liberasyon yo. Vwala, mesye yo ki jwenn liberasyon yo. E nou konnen e mesye 509 yo ki bay leta 8 èdtan pou libere Pascal Alexandre. Sa pa depan de polisye yo, sa depan de Jovenel Moïse. Nou menm nan Nazon kòmandan an gou, nou pa pran prizon konsa, 5 polisye sa yo, yo pa vòlè, yo pa kidnapè, e yo pap janm ka vòlè. An gou li menm, ki sòti nan Nazon, li pa sòti nan Nazon pou vòlè. Si yo pat bon, nou tap vin la konsa. Si yo pat bon, li pa tap vin la konsa. Nou menm nan Nazon, nou menm nan Nazon nou pa nan trèt. Nou kraze Nazon, nou fè manifestasyon nou menm. Epi yo mèt yon leson. Yo ba yo leson. Yo ba yo leson. Lajan petwo karibe a n ap mande l. Lajan petwo karibe a n ap mande l. Se masisi gouvènman sa. Lajan petwo karibe a n ap mande l. Y ap fè masisi legal. Mwen menm kòm rasta mwen menm, m pa ka fimen bòz. M pa ka fimen bòz ilegal. Apa jistis. Kyèt manman yo. E vwala zanmi entènot, se konsa popilasyon an li menm e resevwa e 5 polisye sa yo. E nou toujou nan Nazon zanmi entènot, polisye yo lakay yo. Jovenel konnen gyèt manman l. Ou konprann? Si l se yon revolisyonè Matisan k ap pale avè l la la. Si l konnen gyèt manman l, 7 fevriye n ap atake l nan zo. Yo mèt voye pran m kote m rete a. 7 fevriye m ap atake l nan zo. M gen gwo zam pou li. Si l konnen gyèt manman l. Di l atann mwen tande. Di l atann zo eke. Zo eke gen pou Sa vle di 7 fevriye w ap nan lari a? Tout bon. M ap atake Jovenel nan zo. Paske Jovenel ap fè nou abi. Di yo konnen gyèt manman yo. Di yo la, soti, gade di yo, soti sou koup nou ba yo. Yo travèse nan bouch yo. Di yo jalalou. Nou konnen polisye yo, yo bay leta 8 èdtan pou libere Pascal Alexandre. Nou menm nou prè pou n akonpanye polisye yo. Depi yo pa t libere yo, nou boule an osi a. N ap boule yo, nou poko gen lage toujou. Ti Jovenel, nou ba yo 8 èdtan pou yo lage rès nèg yo. Si e pa sa, n ap mache pran l. Gèt manman l. E nou sèmante 7 fwa, 77 fwa. Jodi a se yon gwoup k lage. Gen sa k rele vil Okay. Nou kòmanse Okay pou n pran Wòch a Bato, pou n rive jiska dènye pwent kòt sid la, ki se Ti Biwo. Sa t ap pran diferan pye tè si yon gwoup pa t lage pami tout lòt 4 polisye yo. E sa k rete dèyè pou Jomo a, sa k nan premye pa wè l. Jomo, si l bon pou ou a wè l, paske ou wè ou mete nan sitiyasyon sa jodi a ki fè vakabon ap sal non Angou sou Facebook. Lè maten lè m ap gade jan nèg k ap trete Angou sou Facebook, sa fè m mal, sa fè m mal Jovenel. Eskize, eskize, bonswa. Vwala. Sa se kongrè an ke. Vwala, se polisye yo. Moute nou anwo. Nou la, nou la. Vwala, vwala. Raple m non misye ankò, silvouplè. Kòmandan Angou. Èske w ka ba nou yon mo? Vwala, li p ap pale, li p ap pale. Jovenel nou gen pou n pran l nan sid. N ap separe kit li an 4. E gyèt manman Jovenel. Vwala zanmi entènot, se konsa sa li menm li toujou ye nan Nazon. N ap fè w viv kòman sa ye. Yo, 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 sa nou mèt pa renmen. Yo, eleman, eleman, yo, chen. Yo, eleman. Bon, m ap pran la pou bon, bon.